Veillez donc, puisque vous ne savez pas quel jour viendra le Seigneur. Veye, paske nou pa konnen ki lè Seyè a ap retounen. Mwen salye w, zanmi m k ap gade m, k ap tande m, dans le nom de Jésus. Mwen kontan pou m ansanm avèk ou. Non pa mwen se Frè Elize. Mwen vle di ou nan moman sa a, ou menm k ap tande m, gen yon travay anplis ou bezwen fè sou tèt ou. Matye 24, vèsè 42, li di nou, veye, piske nou pa konnen ki lè Jezi ap retounen. Donk, Jezi ap retounen pa yon fab. Jezi ap retounen pa yon blag. Se vre, gen de moun k ap di se istwa y ap tande lontan. Men mwen vin di w ke ou bezwen veye, paske nou pa konnen ni jou, ni lè Sovè a ap retounen. Donk, kòman ou kapab veye? Si w se yon moun ki pa ko asepte Jezi, asepte Jezi, kisa sa vle di? Sa vle di rekonèt, asepte, konfese ke se Seyè a. Byen petèt ou ka poko pa ko ale nan yon asanble pou yo entegre w. Sa vle di pou yon predikatè, pou yon moun priye, e prezante w bay Seyè a. Men nan ou menm pèsonèl, menm lè w pa ko ale nan yon asanble, nan yon legliz, ou bezwen rekonèt e asepte Jezikri kòm etan le Sovè, le Mèt, kòm etan moun sèlman ki kapab bay lavi a. Se sa pawòl li di, li gen pouvwa pou li bay lavi, li gen pouvwa pou li retire lavi. Donk, se premye bagay, se premye fason w kapab veye asepte Jezi. Dezyèmman, ou menm ki deja nan Kris deja, ou bezwen veye. Paske se vre ou ka fè pati 10 vyèj yo, men si lanp ou pa genyen lwil ladan l, o moman ou Sovè a va vini, ou p ap kapab ale. Veillez donc, puisque vous ne savez pas ni jour ni l'heure viendra le Seigneur. E li ap vini yon lè konsa. M pa ka di ou ni se demen, ni se aprè demen, men sa ki si, se ke l ap retounen. Ke Bondye beni.